Woulolo, mesye, Ayiti! Sa k gen, sa k gen Ayiti? Ayiti m te ye, mesye, m t ap kraze yon foutbòl. Mesye, nan jou. Sa misye ap fè la li menm? Misye ap eseye leve bagay, misye bouki li ye li menm. M pa ka, e fòs mwen m ap eseye wi, e fòs mwen. E sa, tande patizan. Pale non. M Ayiti frè, m ap kraze yon foutbòl. Mesye, m pa konn sa k pase m jou a. Jou a m pa konn sa k pase m vre. M santi m transfòme. Makon gadyen m nan, m te gadyen. Li te sou pik ou. Wi! M te gadyen mete boul atè. Epi l tande m vre wi. Li mete boul la atè. Men m pran boul la, m ale! M ale! Lè m rive bò kot atakan an, m fè chut! Chut! Atakan an ale. Aprè lè m rive sou milye teren an, m fè woup! Milye teren an ale. Kounye a lè m rive sou defansè a, m fè fap! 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 Defansè tou. Wi! Chache defansè! M bay defansè. L ale. Kounye a la, m rive bò kot gadyen, kounye a gadyen fè yon soti krab. M fè chout! Epi di m fè yon chapo. Epi m fè chapo a. Epi e. Fè chapo pou fini. Non. Epi gòl. M fè gòl. Gòl. Kòman gòl la? Kòman gòl la? Wa se chapo a, nou, sa nou fè yon chapo foutbòl. M voye chout gadyen an. Epi. Kote Neymar, Cristiano, chapo konsa, chapo anlè. Epi m fè gòl. Ou sot depi lòt bò epi w fè gòl. M fè gòl. E kot defansè talè? Chache defansè, m bay defansè. Li kite match la? Ou konnen m gòl m fè mwen menm m pa konn doulè l. Ah monchè, ou fin, ou fin monchè. Oh, sa w ap di a, sa w ap di a, ou te prèske rive. M te konn jwe. Si w te fòse plis, ou ta fè 2 gòl yon sèl kou. Ou te prèske rive. Bon, li te ka fè 2 gòl yon sèl kou vre. Wi. Oh, si w te fòse, ou ta fè plis 2 gòl wi. Ou chonje bèkàn gran papa m te achte pou mwen, ti, ou, m te achte yon bèkàn pou gran papa m pou pitit gason m nan. Yo vin kite l pou mwen. Bèkàn ki pa fin bon an. Li bon, li bon, li bon. Vye bèkàn pouri k ap bon. Bay bèkàn sa depi w touche avè l li ba w tetanòs wi. Li bon, li pa gou. Wi, tetanòs wi. Wi. Depi w eseye wi. Depi w touche avè bèkàn li ba w tetanòs. Lòt jou la mande prete pou l al bay wi. Ou panse m pa t ap di sa? Mwen menm mande bèkàn. E paske m pa t dakò wi ki fè l wè fason sa avè m. Dakò. Sa ki genyen a bèkàn nan? Kounya la ou gwo moun ki pi wo Ayiti a. Ki jan rele ankò menm? Bann Boudon w ap pale? Boudon! Nou ta prale bay lan. Nou ta prale anba. Lan Channmas yo? Channmas, ki fè konnen? Bon, m konn fè wout sa souvan monchè. M ta prale monte sou Boudon pou m ale Channmas. Ou konnen mòn nan wo. Kounye a nou pa t gen kòb pou nou te pran kamyonèt. Epi sè m nan te pè. Sè m nan te pran, pa fè sa. Sè m nan te pè monte kamyonèt lan pou l pa t tonbe. Kounye a m di konsa, m ap ba l yon woulib sou bèkàn mwen an. Kounye a m soti depi Ansèlmasyon ak 3 timoun, youn devan, youn nan mitan, youn dèyè. M manke met youn sou woul la, e paske l pa t ka pran li. Epi te gen yon gwo sachè mango sou tèt mwen ankò. Epi m ap desann gwo mòn nan ak de gidon. M te gen twa men, m t ap lage twa gidon tou wi. De gidon. Wi, de gidon wi. Ak tout timoun sa yo, bay sachè mango tou wi. Sou tèt mwen. De gidon. Wi, de gidon. E si m te gen twa men, m t ap lage twa gidon wi. Men m manke rete pye m sou pedal la tou m te lage de gidon de pye. Bon, m pale bagay serye mesye. Mèsi anpil mesye. Papa m, nou konnen papa m se gwo pechè, pa vre? Ou konnen papa m se gwo pechè. M pa renmen fanm tèt papa w non. Ah men, bon. Pa renmen fanm tèt li, sa e pwoblèm pa w. Mwen te vin ba l mande 1 dola pou m te ka al achte de pen. Li pa t ban m li non. Li pa ka ba w li. Se grangou. Tout tan w ap mande l lajan. Tout tan w ap mande. Mwen tout tan m ap mande. On sèl fwa m al mande l lajan. Bon, ban m di w. M konn al lapèch avèk papa m. Ou konnen papa m se pechè li ye, se yon gwo pechè, plizoumwen. Oh, nan fè dirèk ki pral. Nan fè dirèk. Se yon gwo pechè plizoumwen. Paske se yon plizoumwen, paske sa konn rive. Tanm, pechè, sa di pechè konn al. Fè 10 èdtan. Konn al nan lanmè ap peche, al pran pwason an. Wi. Di m al pran pwason, pito pa di m gwo pechè. Si se nan gwo pechè, nan fè dirèk ki pral monchè. Non, se yon gwo pechè paske Gwo pechè. Gwo pechè plizoumwen. Bon, al legliz li plizoumwen paske li konn pa pran pwason. Pechè te k ap keyi pwason monchè. Sa pa bay legliz. An pèdi tan yo. Bourik. Tande, kounya la, sa konn rive fè 2 èdtan, 3 èdtan, 4 èdtan. Se pa bon yon grenn pwason. Enben, pòvens misye ye mwen. Bon e pechè li ye. Pa yon grenn pwason. Se levanjil li te. Lè sa rive konsa, m nève. Lè nève m monte m, sa m fè? M retire rad sou mwen, m plonje nan dlo a paske misye pa fè regle anyen. Ou plonje nan dlo a. Gade, m plonje, gade. Anba lanmè a. Anba lanmè w ap voye konsa? Tchoutchoum, tchoutchoum, tchoutchoum. Ah, gade. Aquaman ou ye? M tèlman lage, mesye. M rive Kiba. Mesye, m rive Jamayik. Gade. Sa pase m Kiba. M al fè sa pou mwen, m tande. Ou prale? Wi, m ap, la, ou mèt pase dèyè, m ap kite gratis. Pa gen danje non, baz. Pa gen pwoblèm non. Pa gen danje. Mèsi. Bon, sa misye gen la? Bon, sa mèt ban m di w, gade. Si li pa kwè, tande. Menm kay tonton Sam. Ou tonton Sam? Rive naje sèlman anba dlo a. A di, pou m montre w Gade, jan m chire, jan m fann dlo. Gade, depi m anba dlo, se fann m ap fann dlo a. Ou konprann? Sa vle sa k pase w la? Bon, apa misye ale? Bon, sa nèg yo ap fè la? Apa toulède nèg yo ale? Bon, sa nèg yo ap fè la? Bon, m poko menm fini rakonte istwa m nan. Epi nèg yo gentan ale, nèg yo genlè pa kwè. Bon, m rete m di nèg yo konsa lè m tounen, se sou yon do reken m tounen. Nèg yo gentan ale. A, y ap fè radòt monchè, yo k pèdi. Non, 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 non.